byenveni sou chanèl la on lòt fwa ankò. Ou menm ki fèk vini, m ap di w mèsi e byenveni. Ou menm ki te la deja, m ap di w welcome back. Jodi an mwen pote yon videyo pou nou kote m pral pale nou kòman pou nou mete fun nan relasyon nou. Ou menm ki gen anpil tan, ou menm ki gen 5 an, 10 an, 15 an renmen, kòman pou nou kenbe relasyon an, kòman pou nou mete fun nan relasyon an. Paske pafwa, lè nou gen anpil tan renmen, nou gen timoun, nou pa travay nan menm lè, nou rete nan menm kay but nou pa renmen. Nou rete nan menm kay, but nou pa renmen. Paske relasyon an pa gen fun. Nou just ap travay, okipe timoun, tout bagay. Sèl sa nou fè. Nou pa renmen. So, rete branche paske m pral di nou 5 bagay pou nou kenbe relasyon nou. Premye bagay pou fè pou kenbe chalè nan relasyon an, se kominikasyon. Pafwa moun ou te konnen pandan 5 an, moun ou te konnen pandan 10 an, se pa menm moun nan ki la ankò. Moun nan ka gen yon lòt koulè prefere, moun nan ka renmen yon lòt, yon diferan manje, moun nan ka renmen yon lòt kote pou l al danse, moun nan ka renmen, ka pa renmen konpa ankò, moun nan, ou konprann sa m di w lan? Pafwa nou gen tandans pa pale a moun nan, tankou nou te konnen moun nan renmen diri a sòs pwa, nou still kontinye ba boure moun nan diri a sòs pwa chak jou, chak jou, chak jou. Poutan moun nan pa renmen diri a sòs pwa ankò, moun nan te renmen koulè jòn, li pa renmen koulè jòn ankò, li renmen wouj. But dèske ou pa kominike a moun nan, ou pa konnen sa moun nan renmen ankò, ou kontinye ap ba l sa ou te konnen l renmen anvan, poutan li pa renmen yo ankò. So toujou, toujou kominike avèk moun ke w nan relasyon avè l lan. Toujou pale avè l, toujou mande l kisa de nouvo li renmen, kisa l ta renmen fè, kisa l ta, ou konprann sa m di w lan, toujou pale a moun. Dezyèm bagay pou fè pou toujou kenbe relasyon ou fun, se toujou date partner ou. Toujou sòti avè l, al nan vwayaj, al nan restoran, al manje diferan manje. Pa rete la manje manje ayisyen chak jou, chak jou, chak jou. No, al aprann konn nouvo manje, al pran lòt taste, al pran lòt gou. Sòti, vwayaje. Petèt ke ou pa Ayiti, ou ka Ayiti, ou pa ka, ou pa gen mwayen pou vwayaje. Si w nan vil la, ale andeyò, oubyen si w andeyò, ale nan vil la, ale lòt kote, aprann konn lòt kote ansanm. Paske dèfwa lè w gonfle kò w anndan kay lan, tèt nou chaje, paske se yon sèl kote nou rete. Aprann sòti, ale nan, menm si ou gen moun ki pa al nan bal, but ki al legliz, ale nan yon lòt legliz, pran plezi nou jan nou kapab, fason nou renmen. But pa rete chita anndan kay la, aprann sòti, aprann aprann al manje lòt bagay, aprann al fete avèk mari w, al nan lanmè, al nan restoran. Pa rete chita on sèl kote. Non. Si w bezwen mete chalè. Twazyèm bagay ke ou sipoze fè pou kenbe relasyon ou fun, se anndan chanm nan mete chalè. Mete yon ti spiciness, mete yon ti frech, yon lòt bagay frèch. Pa rete ap fè yon sèl bagay chak jou, chak jou, chak jou. No. Mete chalè nan chanm nan. Aprann sòti nan, kòman m te ka di sa? Nan shell kote w ye a. Paske pafwa moun ou te konnen pandan 3, 4, 5 an, sa w te konnen l renmen an, li ka pa renmen l ankò. Paske mond lan ap evolye. Li ka pa renmen sa. E sa k fè anpil fwa, moun yo oubyen mari yo, madanm yo konn twonpe moun ke yo avè l lan. Poukisa? Paske si yo sòti oubyen al yon kote, yo jwenn yon moun ki pi fun pase yo, yo jwenn yon moun ki ap fè bagay de nouvo, yo jwenn yon moun, ou menm ou pral di, oh, pou valè mizè m pase avè w, pou valè sa m fè avè w, redi m redi avè w, epi se sa w al fè m. Pafwa moun nan bezwen yon chanjman nan chanm nan. Moun nan bezwen yon chanjman nan chanm nan. Si w pa ba li l, li pral chèche l yon lòt kote. Tande sa m di nou? Katriyèm bagay ke w sipoze fè, se pratike prezans ou. Aprann tande moun nan lè l ap pale. Paske pafwa moun yo gen de bagay k ap ravaje yo anndan, yo pè pale avèk patnè yo paske yo konnen ou pral jije yo oubyen ou pral di, oh, m te pale w this or that. Pratike prezans ou. Lè moun nan ap pale avè w, fèmen telefòn nan, fèmen televizyon an, tande sa l ap di w lan. Epi lè moun nan ap pale avè w, pa rete chita tankou yon zonbi, ou just ap tande l. No. Pale a moun nan, ba l repons, manyen tèt li, manyen men l, fè ti bo pou li, montre l ke ou la pou li, montre l ke w ap tande l. Menm si pafwa ou pa gen anyen ou ka fè pou moun nan nan sitiyasyon li a, men dèske w ap tande l, dèske li wetire sa k nan kè l la, li te gen yon gwo boul wòch nan kè l, li wetire l, e ou menm ou tande l, sa konn wetire yon pwa sou do moun nan. So, aprann pratike prezans ou nan lavi yon moun. Aprann sa, fèmen telefòn ou, televizyon an e montre moun nan prezans ou la. Senkyèm bagay ke ou sipoze fè, se montre moun nan ke ou apresye l, montre apresyasyon. Paske lè ou montre yon moun ke ou apresye sa li fè pou ou, li gen tandans fè plis. Si moun nan pote chokola pou ou, menm si ou konnen ou pa renmen chokola, pa annik di moun nan, ou konnen m pa renmen chokola epi e chokola ou pote? No. Menm si se yon dan ou pran nan chokola, ou ba l rès la, ou montre, ou manje l avèk li. Ou di l konsa, ah, be, chokola fè m sa, oubyen chokola fè m sesi, m gen yon alèji lè m manje chokola. Pwochèn fwa, pote yon lòt bagay. Men ou apresye jès lan, paske se jès lan ki konte. Pa montre, pa pouse moun nan dèske li pote chokola pou ou. Montre l ke tout sa li fè pou ou, ou apresye l. E montre l ke ou renmen sa l fè an, paske li panse avèk ou. Menm si se sandal ou moun nan retire nan pye w pou ou, montre l ke ou apresye sa, paske se pa tout moun ki fè bagay sa yo. M ap ba nou yon ti bonis, paske se 5 pwen ke m t ap bay sèlman. Dènye mo an se I love you. Je t'aime, mwen renmen w, te quiero, si e konsa ou di l. Toujou pratike mo sa. Toujou pratike l, menm si w pa alèz lè w ap di l, menm si se yon fwa pa jou. Atan ke w ap aplike mo an, lòt mwa ou ka kòmanse di l 2 fwa pa jou. Poukisa? Paske dèfwa moun nan santi li pa byen, dèfwa moun nan gen yon bagay k ap fè l mal, dèfwa moun nan gen yon panse de ou. E I love you sa ke ou di moun nan, je t'aime ke ou di moun nan, konn retire panse sa, konn fè l gen yon pi bon jounen, konn fè l santi l pi byen pandan jounen an. So, pa bliye aplike mo sa chak jou, chak jou. Fè moun ou renmen avè l la, fè moun ke w avè l lan konnen ke ou renmen l chak jou. Men pandan m ap di w sa, pa bliye renmen tèt ou dabò, paske si w pa renmen tèt ou, ou p ap janm ka ba on lòt moun love ke ou menm ou bezwen an. Se konsa m ap fini videyo a jodi an, m ap di w mèsi, mèsi, mèsi paske w pran tan w pou gade videyo mwen. Mwen espere nan videyo sa, gen yon pwen ki te pou ou, gen yon konsèy ke ou t ap tann depi lontan, ke ou pa t janm konn sa pou te fè, ou jwenn li nan videyo sa. E pa bliye, si w ta renmen plis videyo konsa pou kòmante anba videyo an pou m ka fè plis videyo konsa pou nou. Mèsi ankò yon fwa. Peace out.